N ap di tout moun bonjou, bonswa ki toujou ap swiv chanèl Gotham TV Show. Deja nou konnen se show pa nou an e se show ki pa ret avèk show. An pasan mwen di nou mèsi, e moun ki abòne yo, e dè nouvo e ansyen abòne yo. M ap mande pou nou mete tèt nou ansanm pou nou ede m pataje live yo e tout sa ki sou chanèl la. Jodi a nou vin fon ti pale sou yon kesyon de santiman patriyotik avèk sa ki rele, kòman m te ka di sa, lè ke ou renmen tèt ou. Nou remake nou menm Ayisyen, anpil nan nou pafwa nou pa pral di se tout Ayisyen ki konsa. Yo konn pa tèlman renmen tèt yo, men sa yo renmen an se yon lòt moun ki pa Ayisyen parèy yo, e se moun sa yo vle kopye, se moun sa yo pran kòm modèl. M pa gen pwoblèm. Ou gen dwa Ayisyen, ou renmen yon atis ameriken, ou ta renmen tankou yon atis ameriken. Tout moun ta vle gen yon modèl. Konsa tou gen anpil moun tou ki ta renmen Ayisyen, men pandan ke Ayisyen ak tèt pa yo pa renmen dèske yo Ayisyen. Ameriken an ta renmen Ayisyen, lòt nasyon ta renmen Ayisyen, paske yo wè si yo te Ayisyen, yo t ap wè, yo t ap gen yon gwo istwa, yo t ap gen yon sa ki rele, e yo t ap di, a monchè, monchè, yo t ap ka frape estoma yo pou yo di nou se premye pèp nwa ki pran endepandans nan mond lan. Gen anpil nasyon ki ta renmen tankou Ayiti, men gen anpil Ayisyen tou ki pa renmen dèske yo se Ayisyen. Mwen menm m ap di Ayisyen, ou se Ayisyen. Se non sa. Pase Ameriken rete Ameriken nan fason ke l ap viv, nan fason l ap konpòte l. Yo renmen tèt yo. E yon Nijeryen renmen tèt li dèske l soti Nijerya, men pouki yon Ayisyen pa vle renmen tèt li? Men sa m ap mande nou, renmen sa ki pou nou. Pa ranmase sa k pa pou nou pou n jete sa ki pou nou. Dayè, nou gen yon prensip lakay nou, nou gen yon bagay lakay nou kòm defo, laplipa nan nou, m p ap di yon prensip, paske si se prensip nou te genyen, vre, Ayiti t ap mache. Se paske nou gen sa ki lakay nou kòm defo ki fè Ayiti a nan eta l ye a la. Ayiti pa t ap janm nan eta l ye a la, se paske ou pa kwè nan sa ke w fè, ou pa kwè nan sa yon Ayisyen parèy ou fè. N ap gade o nivo entènasyonal jan ekip nasyonal la t al prezante pou nou, yo bay meyè de yo menm e nou wè s on kesyon de rasis ke nou vin tonbe anba yon penalite ki pa vrèman vrè, ok, se pa yon vrè penalite, se jis pou yo te ka desann nou antanke ti nèg nwa. Yo konn sa w te fè an 1804, yo pa vle sa repwodui nan ane 2019 la ankò. Nan foutbòl alò. Alò pou nan istwa limanite yo konnen Ayisyen se yon pèp ki trè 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 peze pwa nan mond lan. Men nou ta pral pwouve yo nan foutbòl e nou montre sa nou ka fè. A lepòk jan m te di nou an, nou te gen yon Ayiti ki pa t ka jwe foutbòl, ki te gen anpil pwoblèm. Se pa pwoblèm nèg yo pa genyen, men kounye a nèg yo ap jwe avèk anpil moralite, kote ke nèg yo ap fwote avèk lòt ekip nan entènasyonal la, se sa k fè ou jwenn rezilta sa jodi a. Lontan nèg yo se te fin jwe nan entènasyonal la, retounen pou y al jwe chanpyona nasyonal, bon bagay sa pa t konn ofri nèg yo anyen, paske yo pa t, kamera pa t sou nèg yo. Kounye a nèg yo gen anpil kamera sou yo, yo fwote anpil gran jwè, yo jwe Lig dè Chanpyon, se sa k fè w wè mantalite yo, moral yo monte konsa. Mezanmi m ap mande pou nou apresye nèg sa yo, pase yo fè anpil bagay. Nèg sa yo tankou ou mèt konsidere yo o nivo de foutbòl, yo se Desalin, Kristòf, Kapwa Lamò. Yo te bay suè yo pou yo te ka chanpyon nan lig, nan, e pa Lig dè Chanpyon non, nan Gold Cup la. Men yo arive elimine yo. Se pa de bon gre yo, men an nou di malgre sa nou fè, men yo arive elimine nou. Nou te bat Kosta Rika, ki te youn nan pi gwo ekip. Alò, nou fin bat Kosta Rika, Kosta Rika menm wonfle Meksik. Sa montre ke nou te ka bat Meksik. Kòm lojik, menm lè balon an won. Men nou, Meksik se nan batay. E nou vin wè se yon penalite ki fè l sove anba nou. Nou se grenadye, nou pa ka pè aztèk. Ebyen mezanmi m ap mande pou gouvèneman an pran sa kòm yon angajman pou l pran mesye sa yo pou yo mete yo sou kaye timoun k al lekòl pou nouvèl ane eskolè lan pou ane sa mezanmi. Sispann mete Messi, sispann mete Ronaldinho, sispann mete yon lòt jwè entènasyonal. Aprann apresye efò moun. Se pa lè yo mouri pou n di yo te bon, paske yo te bay suè yo, yo te bay tout enèji yo pou yo te ka chanpyon nan Gold Cup la. M ap mande, nou pa bezwen ba yo lajan, Ann kontinye apresye yo. Lè nou gen foto yo, mete yo sou pwofil nou pou n ankouraje yo. Paske se sa ki pral fè yo gen plis konfyans, plis devouman nan travay y ap fè a. M ap mande nou tanpri, pa dezapresye yo, pa imilye yo, ba yo valè a yo merite l. Pase an Ayiti nou gon pwoblèm nou an Ayiti nou gon pwoblèm nou pa onore lejand kap ki lejand kap viv sa yo rele living legend nan fòk nou onore lè moun nan ap viv se pa lèl mouri pou nou pase lèl mouri li pap konn anyen se jis lè lap viv la fèl anvi fè plis poul ka kite lè sa non l a rete nan listwa map mande pou Henry Deschamps jwe patisyon pal enstriman pal nan sa poul fè nèg sa yo nan chak Kaye, mete Nazon, mete Donald Guerrier, mete Argus, mete Johnny Placide, mete Etienne. Paske, on fwa timoun nan wè jwè sa yo mansyone sou kaye a pandan ke lekòl l ap pran fòmasyon, timoun sa, l ap anvi vin yon Johnny Placide, l ap anvi vin yon Donald Guerrier, l ap anvi vin yon Argus, l ap anvi vin yon Etienne. Pase Sa ki vin genyen l ap anvi vin yon Bazil tou. Sa ki vin genyen, li viv li. Pase se aprann timoun nan renmen tèt li pandan lekòl, aprann mete sou kaye yo Jean Jacques Dessalines, Kapwa Lamò, Chalmay Peralt, mete yo sou kaye. Lontan lè m te konn al lekòl, yo te konn mete ewo sa yo sou kaye. Se kounye a w vin wè y ap mete yon pil rapè ameriken, trapè sou kaye, y ap mete bagay ki sot lòt bò k ap antre vin ann Ayiti. Lontan, se te bagay ki te, m sonje lè m te konn gen kaye, te konn gen 3 ewo sou li, se te Christophe, Dessalines, Pétion, Toussaint, yo te konn mete sou kaye yo. Jounen jodi a nou pa wè sa. Nou pèdi yon pakèt bann bagay. Timoun yo vin pa kwè nan sa k rele sivik. Pase timoun yo vin pa kwè nan sa. Pase pa gon peyi k ap avanse. Pou fè timoun nan kwè nan tèt li, dabò fò yo fè sa k rele sivik pou li. Sa k rele sivis lan. Pase se sa k pral fè. Lè w wè mo sivik, ou wè sivis, ou wè sa ki gen rapò avèk sitwayènte. Pandan ke timoun nan pral kwè ke li se yon sitwayen Dayiti, e li fyè de tèt li, e men ki moun, men kote l soti. Paske timoun nan pa ka renmen tèt li si se imaj aletranje, si se mèsi w ap mete sou kaye l ap li lekòl la, se yon mèsi l ap vle tounen. Pouki w pa mete yon Donald Guerrier? Pouki w pa mete Johnny Placide? M ap mande pou Henry Deschamps, gouvènman an egzije Henry Deschamps mete nèg sa yo sou kaye timoun yo ap pran nòt lekòl yo. Lè sa timoun yo p ap gen anvi mèsi. N ap gade yon bagay, ou konn Ayisyen pa t fanatik Brezil vre? Anpil Ayisyen pa t fanatik Brezil vre, se paske ekip nou pa t genyen. Men kounye a nou gen ekip, nou pa wè kòman nou pran lari? Se menm Brezil, menm Brezilyen yo wè sa, yo wè Ayisyen pa t renmen, se paske yo pa gen ekip ki fè y ap adore lòt ekip. Mezanmi, an nou bay meyè de nou menm pou nou renmen sa ke ou menm ou pa ka fè, men se yon Ayisyen parèy ou k ap fè l, goumen tou pou fè pa w tou, men an nou bat pou nou bay l kouraj, ankouraje l, konsa n ap gen yon lòt Ayiti, m garanti nou. Jounen jodi a m ka di nou, nou pwouve ke Ayiti pa lwen pou libere, avèk jan nèg yo ap jwe a, paske nèg yo mete tèt ansanm. W ap gade lontan te gon kesyon de pèsonèl, nèg la pa t vle ba w pas pou w pa fè gòl, kounye a w ap wè tout nèg ayisyen yo, yo vin trè kolektif, yo vin trè trè kolabo pou yo ka fè ekip la mache. Paske le football est un jeu d'association. Se asosye pou asosye avèk kòlèg ou, nèg ou wè ki bò kote w la, k ap jwe a, avè w la, fò w pa pè ba l pas. Si w wè w pa ka fè gòl la, ba li l. Lontan, nèg la pa t vle bay nèg fè gòl, paske li non l p ap make nan istwa. Bon kounya nèg yo, yo bay pas pou tout nèg fè gòl, pase yon fwa ekip on nèg fè gòl se ekip la k ganye. Pa gen egoyis kounya. Mezanmi, nou ka fè l si w wè nèg yo fè sa o nivo de foutbòl, nou menm tou Ayisyen, an nou pran konsyans, an nou kwè sa yo sot fè a la yo rive. Pase Ayiti poko janm rive lwen konsa nan Gold Cup. Nan Gold Cup. Nan Gold Cup, nou te gen Costa Rica konn ap bat nou. Nou premye fwa nou bat Costa Rica. Sa vle di se yon bagay nou make listwa. An nou mete tèt nou ansanm pou nou fè sa nèg yo te ka fè a, nou te di nou kapab e nou kapab chanje Ayiti. Mezanmi, se l'union fait la force, se sa ki deviz nou. An nou pa bliye. On fwa nou bliye, nou lan inyorans. E inyorans, aprè ou fin mennen yon pakèt tan w ap fè inyorans, konsekans lan dèyè, ki se pral anpil bagay ke ou pa t panse ki te ka rive w, pandan ke ou konnen se inyorans ou ki pèmèt tout sa rive. Mezanmi, m ap mande nou, an nou angaje nan tout rezo sosyo, di gouvènman an, voye mesaj la, dyaspora, tout kote, poste l pou yo di, pou nou di se sèlman jwè ayisyen yo ki pou sou kaye timoun yo ap pran nòt lekòl yo. Lè sa, lè yo gen kaye y ap pran nòt, y a pral vin anvi yon Donald Guerrier, yo pral vin anvi yon Johnny Placide, yo pral vin anvi yon Etienne. Se sa m ap mande pou nou fè, ann gaye sa sou mesaj sa sou rezo sosyo pou l rive nan gouvèneman e pou gouvèneman angaje Henry Deschamps pou l mete postè nèg sa yo sou kaye timoun yo ap pran nòt yo. Alò se sa m te genyen pou m te di nou. Alò se yon konsèy mwen te genyen pou m bay sou chanèl Gotham TV Show. Ebyen mwen byen kontan mwen ban nou li, pataje li, fè l rive pli lwen e konsa tou mesaj la ka mache de pòt an pòt e konsa tou n a pran konsyans nan videyo sa. Mwen di nou mèsi anpil e m ap mande pou moun ki abòne yo, pataje, envite lòt zanmi nou, fanmi nou abòne chanèl Gotham TV Show, konsa n ap avanse pou pi devan. Mwen di nou mèsi anpil.